ki t ap suiv nou, ki t ap gade nou poutan nou pa t janm wè sa. Ok, paske se te yon bagay sekrè ke m t al fè. Kidonk, m pa konnen moun nan. Men moun nan rive fè foto m, li pran vizaj mwen, li fè foto m epi li. Hello ti manje, byenvini back nan Ti Mo pou yon nouvo videyo jodi an. Videyo jodi an, tou konn kòl nan tit la e minyati a deja di nou ki videyo. M konnen nou gade videyo sa anpil paske li pran tout entènèt la pou li. Ebyen mwen vin fon ti pale de li mezanmi. Demwazèl la voye yon mesaj tankou nou tande l nan kòmansman videyo a, ebyen mesaj la pran lari ankò. Non sèlman yo fè videyo demwazèl la, yo lage nan lari, ebyen menm mesaj vokal li voye bay yon zanmi l ankò, l ap mande konsèy, l ap sipliye zanmi an, rès mesaj la nan videyo a, pa soti sou videyo a ok. Avan tou mwen pwofite remèsye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko fè sa. Nou pral montre w ki fason ou kapab abòne avèk chanèl la epi n ap rantre nan videyo a touswit. Mezanmi yo fè dekabès sou demwazèl la. Se pa de koze ki pa gen. M kwè tout moun gen videyo sa. M panse tout moun gade l, tout moun ki sou Facebook, YouTube, paske tout moun, mezanmi, m pa kwè YouTube bay posiblite poste l, men m ap montre nou ki videyo pou si on moun pa ta ko gade l. Mwen p ap mete tout videyo a, m ap jis mete yon fon dekran, epi m ap bare pati ki ka fè YouTube nan pwoblèm avè m nan. Ebyen guys, se konsa, mezanmi, sa fè m byen tris paske lè se yon jèn fi sa rive, tout moun oblije pran lapèl, malgre mwen menm sa pa t ap rive m. M konn tèt mwen trè pa konn fè nude kèlkeswa pou moun li te a mennaj mari non. Ebyen m ap rantre nan ti videyo pou m montre nou kijan n abòne a epi n ap rantre nan videyo a. Ok guys, nou retounen, jan n ap gade la la, se videyo, se foto ti dam nan avèk videyo kote li t ap bagay la. Mezanmi, mwen mete pou nou, videyo a pran lari, yo fè dekabès sou ti demwazèl la. Mezanmi, lè se jèn fi nou ye, fòk nou pran tèt nou. Mwen menm, m pa di ke sa pa fè m tris, paske se jèn fi mwen ye tou. Men mezanmi. Mwen ya kenbe karaktè nou mezanmi jèn medam sa yo na fèm wont mwen menm konnen sa pap rivem paske an oken ka mwen poko janm fè sa donk ebyen nou menm fòk nou fè anpil atansyon ok fòk nou fè trè atansyon fòk nou kenbe karaktè nou mezanmi mwen menm jan map gade kote an mwen wè ke gen yon solèy ki bay pa anlè a se ke pa gen vrèman yon kouvèti epi tankou jan map gade a tankou se yon kote ki Kòm demwazèl la di se yon kote sekrè li menm avèk jenòm nan. Mezanmi non sèlman demwazèl la di li pa konn kiyès ki fè videyo a, li pa konn kijan l pral fè al lekòl, li pa konn kijan l ap fè dis, kijan l ap fè dat. Oh, demwazèl la vrèman vrèman. Men malerezman le mal est déjà fait. M ap kite nou rantre nan voice ke demwazèl la te voye bay zanmi l lan, epi aprè m ap tounen. Li pibliye l sou rezo sosyo yo. Li pran disip mwen yo, elèv lekòl mwen yo. Oh! Jezi! Kòman m pral mache? Oh, Darline, ede m non. Ban m yon konsèy, ban m yon ide pou mwen. Lespri m vrèman ba, e m pa santi m alèz ditou. M pa t panse yon zanmi m te ka fè m yon bagay konsa. M pa janm panse se mwen sa ta rive. So, mwen gen yon zanmi m, men li pa vrèman mennaj mwen. N arive ap fè bagay la, epi poutan, te gen yon lòt moun ki t ap suiv nou, ki t ap gade nou poutan nou pa t janm wè sa. Ok, paske se te yon bagay sekrè ke n t al fè. Kidonk, m pa konnen moun nan. Men moun nan rive fè foto m. Li pran vizaj mwen, li fè foto m, li pibliye sou rezo sosyo yo. Sa tèlman fè m mal. Ok, pou zanmi m yo, elèv lekòl parèy mwen yo, paske majorite nan yo te konn vrèman mennaj mwen. Wouch, m pa santi m alèz ditou. Kòman m pral kanpe devan yo pou y ap gade m. E sitou, ou konnen Ayisyen kiyès yo ye. Jan yo pral gade m, kòman yo pral pale sou mwen, kòman yo pral di sou mwen. Yo pral pran m pou yon move moun. M pa wè kòman m pral mache. Ban m yon konsèy, paske m pa santi m byen ditou. M pa santi m byen, men kòm m konnen gen Ayisyen, sa ap pase byen vit. Sa tèlman mennen m, m pa wè kòman m pral pa wè. Ban m yon konsèy, paske m pa byen ditou. M pa byen, paske zantray mwen ap manje m, m pa wè a ki vizaj ke m pral mache, m pa wè a ki vizaj ke m pral gen mezanmi, e sitou genyen k ap chèche kontak mwen pou yo mande èske se mwen menm yo wè a, èske se vizaj mwen, èske se mwen tout bon, èske se pa yon fotokopi tèt mwen, paske yo pa ta janm panse fè yon bagay konsa. Ban m yon konsèy, di m sa pou m fè, paske sa ban m pwoblèm anpil. Li ban m pwoblèm. Sa pèmèt m pa ka etidye, m pa ka manje, m pa ka fè anyen. Di m sa pou m fè paske m santi m ap depafini. M santi m ap depafini. Jan nou tande l la guys, se demwazèl la ki t ap pale mezanmi, li voye mesaj lan bay yon zanmi, zanmi an pibliye mesaj la ankò. Mezanmi, a kiyès pou moun fè konfyans? Non sèlman demwazèl la di li pa t konnen si yo t ap fè videyo li, ebyen men kounye a li voye yon mesaj vokal ankò, yo pran mesaj vokal la, yo mete l nan lari. Bagay sa vrèman vrèman tris mezanmi jèn medam yo, fòk nou fè trè atansyon paske nou pa konnen vrèman kiyès pou nou fè konfyans. Nou pa vrèman kouri lage tout konfyans nou fè kouri fè yon moun tout kredibilite sa mezanmi. Lèzòm pa mande tout kredi sa mezanmi, fòk nou fè trè atansyon. Epi fòk nou kenbe karaktè nou. Si w pa t al fè sa, lè w fè bagay sa yo, o, s on kote pou pran, pou byen plase tèt ou, pou konnen ke la pa gen anyen de dwòl, anyen ki pa, ou pa t ap swete ki ap rive w. Mezanmi, men jan w ta fè l la la mezanmi, petèt mwen menm m wè se yon kote lib li ye, kòm ou di se yon kote sekrè. Ebyen mezanmi fòk nou sispann, fòk nou kenbe karaktè nou, kenbe diyite nou paske li pa bon. N ap fè jèn fi yo wont, n ap fè m wont. Ebyen guys, m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan nou gade videyo sa. Di m kisa nou panse nan kòmantè a, epi di m kisa, di m, voye yon mesaj pou demwazèl la. M gen yon tèt fè mal, m pa vrèman santi m byen. Si nou ka wè mwen anwe paske vwa m vrèman chanje. Ok guys, m ap di nou mèsi paske nou te pran ti tan gade videyo sa. Si w poko abòne avèk chanèl la, se videyo sa ki mennen w la, pa ale san w pa abòne paske ou sou chanèl zen an, chanèl ki bay zen an. Jan l ye a, n ap toujou pote bèl videyo pou ou e n ap toujou rekonesan si w abòne avè nou. Bye bye! Mwen renmen nou anpil, Team Angie pou toujou.